Elle te donne pitard. Alzo! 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 Alzo desann? Hein? Non. Mezanmi, ki Pòtoprens ye? Nou pa pran nouvèl? Mezanmi, mezanmi, bagay yo grav nan pesti. Mezanmi, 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 bagay la grav Pestel. Mezanmi, jan nou ka wè l, bagay yo grav nan Pestel. Bagay yo grav nan Pestel. Pale Jeff. E bonjou tout moun, kòman nou ye? E jan nou ka wè l la, jan nou ka wè l la, e bagay yo grav nan Pestel la. Bagay yo grav nan Pestel la. E kote yon tranbleman de tè sot kraze tout vil Pestel la. Vwala, sa se kay ki gentan kraze nan Pestel la, nan minit ke n ap pale la. E sitiyasyon an vrèman konplike e nan vil Pestel, kote ke yon tranbleman de tè li menm li sot kraze tout kay sa yo la. Vwala, vwala, tout kay sa yo kraze. Sa se legliz Batista la. Vwala, sa se tout kay ki kraze la, vwala. Sa se tout kay ki kraze e nan tranbleman de tè la. E kote ke sitiyasyon li menm li vrèman konplike. E anpil, anpil kay gentan kraze e nan tranbleman de tè la, vwala. Vwala, e vwala, sa se kay ki tonbe. Kay sa yo tonbe nan tranbleman an, vwala. Vwala, se konsa sitiyasyon an li menm li twouve l la, nan Pestel, nan minit ke n ap pale la. Tranbleman de tè a li menm li kraze tout kay sa yo la. Vwala, se yon sitiyasyon ki vrèman, vrèman, vrèman konplike. Hein? Sa k konnen? Vwala. Vwala, sitiyasyon an konplike. Sitiyasyon an konplike la. E gen moun jiska prezan n ap chache nou poko wè. Vwala. N ap chache nou poko wè. E Franchette li menm, Franchette li menm, e ki se zanmi nou, se la li gen biznis li la, nou poko wè Franchette. Vwala, biznis li tonbe la, kay li tonbe. Nou poko wè Franchette. Nou poko wè Franchette nan minit n ap pale la. Vwala. Vwala kay anba kraze. Vwala, m pa wè Elvi, m pa wè Elvi, m pa wè Elvi, m pa wè Elvi. Ah ok, moun yo pat la. Yo di moun yo pat la. Vwala, se konsa e Pestel kraze la. Se konsa Pestel kraze, se konsa kay yo kraze nan Pestel la. Yon gwo tranbleman de tè li menm ki sot detwi vil Pestel. E nan minit ke n ap pale la, e tanzantan nou kapab tande yon ti sekous tou piti. Nou kapab santi yon ti sekous tou piti e nan vil Pestel. E zanmi e Chana Mix yo, e se konsa e n ap gade. N ap gade kòman sitiyasyon li menm li twouve e nan Pestel kote n ap pale la. Tranbleman de tè a li menm ki sot e ravaje e santre vil la la. Anpil kay tonbe. Vwala, anpil, anpil, anpil kay tonbe. Vwala, sa se kay e Titi, madan Danilo li menm ki tonbe la. E nou prale e rive bò lanmè a pou n konnen, pou n wè kòman sitiyasyon li menm. Vwala, vwala, e, vwala, e efektivman, kapab gen tsunami, kapab gen tsunami, kapab gen tsunami, e n ap mande moun yo fè anpil pridans. E kapab gen tsunami. Mezanmi, bagay yo rèd nan Pestel. Jiska prezan, nou pa ka di èske gen moun ki mouri, èske pa gen moun ki mouri, men m pa konn. Nou pa konnen èske gen moun ki mouri, èske gen moun ki pa mouri. Donk bagay yo rèd nan Pestel. Bagay yo rèd nan Pestel. Fòk moun nan mache yo ta moute. Li fò anpil ka gen tsunami. M wè youn k ap kouri desann, m di bon, ou met tèt ou anwo isi pou al anba. Hein? Apèn m pral antre. M rive devan. Hein? Se li deyò tou? Se li, se li a Pòtoprens. Èske ou kwè batiman an? Ok, ou la, ou la. M t al gade si nou lòt bò a, dakò. Kòmandan, fò travèse avèk pridan. Moun ki anba a, paske tsunami an, li ka. E mas, m bezwen nonm di yo evakye paske ap gen tsunami. Ka gen tsunami. Nou pa janm konnen mezanmi ka gen tsunami. Ki kote? Li pa gen anyen? Mezanmi bagay yo grav anpil. Men mwen cheri. M jwenn yo. Ki kote? Ki kote? Mezanmi, mezanmi. Èske l pase Pòtoprens? Li pase Pòtoprens? Men l pa fò. Men li pa gen kay ki tonbe. Gen moun ki viktim anba? Gen moun, gen moun. Gen moun ki anba. Èske gen moun ki viktim? Wi, gen moun ki anba kay. Mezanmi, n ap bezwen sekou. N ap bezwen, n ap bezwen, n ap bezwen sipò. Moun Pestèl la te. Donk, daprè sa yo di m gen moun ki viktim anba kraze plat. M poko ka al anba. Mwen poko ka al anba. Mwen poko ka al anba. Se pou la premyè fwa mwen viv yon bagay konsa. Mwen pa t viv 12 janvye. Mezanmi. Mezanmi. Jeff. Kadan anndan m pè. M pè antre. Fò m ta pran fè. Ou pa wè nou fè pou ta pase dèyè sa? Hein? Kle a sou bagay la, kadna li nan baryè a. Mezanmi priye pou Pestel. M pa konnen rès peyi a kijan sa ye. M pa konnen rès peyi a kijan sa ye. Men sa grav. Sa grav nan Pestel. Sa grav nan Pestel. Èske gen moun ki viktim anba ou pa konnen? M pa konnen, m pa wè madan Jak m pa konnen. Kay li a tonbe? Ti Mayè, ou pa konn si gen moun ki viktim anba? Pa gen moun ki viktim? Woy, m choke, m choke. M choke. Mwen choke. Je sais quoi faire. Yeah. Misaletine, ki jan w anba Wodmè? A kraze. Gen moun ki viktim? Wi gen ti toto Bazil frape wi. Anpil. Èske ou panse gen lanmò? Gen moun ki mouri? Non nou poko konnen si gen lanmò. Dakò. Èske ou panse gen moun ki mouri? Non, anpil moun blese. M pa kite l fèmen. Kot machin nan? Kot machin nan? Depi w voye l pa gen pwoblèm. E pa sa ki enpòtan. Mwen vi al anba men m pa konn. Mwen choke. Mwen anvi desann anba men m choke. M choke. Pa de lèl mouri. Sa gen, sa gen. Pale. Mwen konbyen? M bezwen w fè. M bezwen w fè m pase nan sa. Fèmen? Kat nan anndan anba, m pè antre. M bezwen al anba men fòk fèmen sa. Valiz mwen anndan Jeff. Ou se ka pran valiz la sèlman. Deplase anba kay yo. E Pòtoprens. Se li sou lanmè, e sak pwoblèm nan? Se li sou lanmè. M pa konn fè sezisman sa, m resi sezi. M pa konn fè sezisman. Bro, m pa konn fè sezisman. Li pase Pòtoprens wi, fake news. Men li genlè pa, li genlè pa fò. Li genlè pa fò ou de, ah non, se deja Baz, m gen lenpresyon nan depatman nan pi fò. Kay tonbe sou li. Sa moutre nou yon dezyèm fwa fòk nou ini nou. Sa moutre nou yon dezyèm fwa fòk nou panse yon lòt jan. Fason n ap konstwi. An gwo m kapab di, sa moutre nou yon lòt fwa. Jan n panse a pou n pa panse konsa ankò. Pou n panse yon lòt jan. M sezi, m sezi, m sezi. Mwen sezi. Jeff! M gen sinyal. Hein? Li genlè pa pase jan l pase isit la. Jeff! Kalme kò. Jeff! Rete live mwen. Mwen pale. Evidaman, evidaman, jan n ap swiv la zanmi entènot, e se konsa e Pestèl ye la. Anpil moun, anpil moun viktim, anpil moun viktim nan tranbleman de tè sa. E se premye fwa nou viv sa nan Pestèl. Anpil, anpil, anpil viktim. Vwala, e zanmi e Chana Mix yo. Vwala, e se yon sitiyasyon ki vrèman tris. Vwala, n ap gade kay sa li menm ki tonbe la. Kay sa li menm ki tonbe. E vwala, sitiyasyon an vrèman konplike. Sitiyasyon an vrèman konplike. Nan minit ke n ap pale la. Pestel, Pestel li menm li tèt anba. E n ap mande sipò otorite konsène yo menm ki gen pou gade live sa. Kote ke Pestel li menm, Pestel li menm sot sibi yon tranbleman de tè la. E n ap gade komisarya li menm li pa gen anyen. Tribinal de pè a li menm li pa gen anyen tou. Li pa gen anyen tou. Vwala se sèl. Vwala komisarya. E kidonk se yon sitiyasyon ki vrèman konplike nan Pestel. Vrèman konplike nan Pestel. Waw. E jodi samdi a la. Kote ke nou aprann gen plizyè moun ki mouri bò lanmè a. Nou pral eseye fè yon kout pye, gade pou nou wè kòman sa ye. Vwala, e se yon sitiyasyon ki vrèman konplike. Vwala. Sa se ansyen antèn l'ULUISE a ki la. Vwala. E se konsa sa ye la. Jan w ap gade la zanmi entènot, se konsa sa ye la. N ap gade ansyen kay, ansyen otèl l'ULUISE a li menm ki tonbe. Vwala. Gen yon pati nan otèl la la ki tonbe. Non, m pa konnen. N ap desann pou n pèmèt ou viv kòman Pestel ye la. E se konsa Pestel ye nan minit n ap pale la. Apre pasaj tranbleman de tè sa a, kote ke anpil kay nan centre ville la. Majistra, majistra, majistra. Anfòm? Anfòm, anfòm, kenbe. Se konsa sitiyasyon an ye li menm nan Pestel. Kote ke gen kay ki tonbe. La n ap desann bò lanmè a la. N ap desann bò lanmè a la. E mache a li menm li tou kase. Vwala, y ap retire e moun anba dekonm pi ba a. Èske se moun y ap retire anba dekonm? Paske nou pa konnen. Vwala. Vwala. Wè, ede Chana, ede, ede. Vwala, sa se bagay ki tonbe la. Lopital la, al lopital la, pa rete. Y ap sispann. Ann ale, ann ale, ann ale, ann soti. Ann kite bò lanmè a, ann kite bò lanmè a. Zanmi, degaje moute, tande. Vwala. Ey, degaje nou pou n kite bò lanmè a. Vwala. Vwala, sa se polisye yo menm ki ap ede moun. Ey, nou fè bò isi. Pase bò isi. Fito. Wè gen yon moun la, gen yon moun anba dekonm nan la. Y ap eseye wè kòman yo te kapab sove vi l la. Èske l mouri deja nou pa konnen. Yo Grèg! Grèg! Ye! Zanmi m, Pestel tèt anba la zanmi m. Tèt anba. Gon moun, vwala, la, e efektivman, jan w ap swiv la, la, gon moun ki mouri la, y ap eseye retire l anba dekonb lan la. E, mezanmi! Grèg! Pa kite moun yo pase la! Pa kite yo pase la! Pa kite yo pase! Sitiyasyon li menm li konplike la nan Pestel. Sitiyasyon konplike Pestel la. Efektivman, n ap vire nan lòt ri sa pou nou wè kòman sa ye pa lòt bò la. Ye, ye, ye. Hein? Kiyès? Mezanmi gen anpil kay Pestel ki kraze frè m, anpil kay Pestel ki kraze frè m. E sitiyasyon ye la vwala, konsa. Se konsa sitiyasyon li menm li ye la. Fòk nou fè atansyon mezanmi nou fè vit kite zòn nan. Vwala kay sa yo kraze yo menm. Kay sa yo kraze. Se konsa moun kap kouri. E kay sa yo menm yo kraze. Bay moun nan! Yo gentan kouri? Ok, ok. Men sa yo di m, men sa yo di m. Vwala, e kay Marie-Ange. Gade kòman l tonbe. Mezanmi n ap mande pataje live lan pou nou pataje live lan. E pou lòt pestelwa ki deyò peyi a kapab wè kòman sitiyasyon an li menm li ye nan Pestel nan minit ke n ap pale la apre gwo pasaj sa. Majita. Hein? Vwala, nou prale bò lanmè a la pou nou gade kòman sitiyasyon an li menm li ye. Vwala mache a li menm ki otomatikman kraze. E pa rapò avèk pasaj tranbleman de tè sa a, li menm ki sot kraze vil la la. Vwala tout waf la li menm. Sa se waf la n ap gade ki fann la zanmi entènot. Zanmi chanamix yo. Sa se waf la n ap gade ki fann la. Sa se waf la n ap gade ki fann la. Wes. Wes. Gen anpil moun ki mouri. M pa konn kiyès yo ye, m pa konn kiyès yo ye. Oh mezanmi, gade. Vwala, sa se anpil kay ki kraze la. Vwala, kay yo kraze. Anpil, anpil kay ki kraze nan minit n ap pale la. Glwa a Dye, glwa a Dye. Nouvo ne a li menm pa gen anyen. Vwala, e sa se konsa sitiyasyon an ye la. E nan minit n ap pale la, e n ap mande nou menm ki anba live la, pataje l pou nou souple. E pou l kapab rive pi lwen posib pou e zanmi Pestel yo yo menm kapab wè kòman e sa ye nan Pestel. Sa se kay Nènè Douzab. Kay Nènè Douzab li menm ki kraze la. Zanmi entènèt Chanamix yo, zanmi Chanamix yo. E n ap mande nou tanpri souple pataje, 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 pataje live la pou nou. Pou tout moun ki Pestel, lòt moun Pestel yo kapab wè ki dega tranbleman de tè sa li menm li fè nan Pestel jounen samdi sa. Samdi ki se samdi samdi 14 out 2021 kote ke yon gwo tranbleman de tè li menm li mete dlo nan je anpil fanmi nan centre ville la. E vwala, se konsa sitiyasyon an li menm li prezante. La se tranbleman de tè a li ki kraze tout sa. Se tranbleman de tè a ki kraze tout sa yo la. Vwala. Vwala, zanmi entènot, kay yo kraze la. Kay yo kraze. Vwala, e Agromat li menm ki oblije fèmen pòt li. Ki oblije fèmen pòt li la, zanmi Chanamix yo. Jan w ap swiv li la, se bò lanmè a nou ye la. E sitiyasyon an li menm, vwala. E gen plizyè lòt kay pa dèyè ki kraze. Nou pral pèmèt ou viv ou menm ki moun Pestel k ap swiv. Swiv la, zanmi Chanamix yo, se konsa centre-ville la li menm, li sot konnen yon moman vrèman difisil nan tout egzistans centre-ville Pestel, ou di mwens komin Pestel. Moman, moman, moman vrèman difisil. E se premye fwa moun Pestel nan centre-ville ap viv bagay sa a. E kay kraze, moun mouri, e lapolis ap deplwaye yon sinèji la ansanm avèk lameri, jwenn avèk kèk sitwayen nan popilasyon an pou ede e retire moun anba dekonm. Vwala, zanmi entènot, Pestel li menm li tèt anba nan minit ke n ap pale la. Wou, sitiyasyon vrèman konplike. Sitiyasyon vrèman, vrèman, vrèman konplike la. Se yon sitiyasyon ki vrèman konplike. Nan minit ke nap pale la. Ouff. Yo di nou nal bò kay pè. Vwala, se konsa sa ye la. Pestel kraze. E Pestel ki kraze la. Madan Harold! Madan Harold! Vwala, sa se tout bato ki sou lanmè a la. Monchè, se mannèv y ap fè la pou moun yo kite Pestel la. Se mannèv y ap fè pou moun yo kite Pestel la, men Pestel, anpil moun mouri. Anpil moun mouri. Eta deja. Vwala. Sa se pwoblèm mwen sa. Si m te wè pitit la ankò se Vwala e defisi total kapital. 2 fi se total kapital. Kenbe mwen, kenbe mwen. Madan Renel mouri. Vwala, e sitiyasyon an li menm li toujou e konplike la nan sant vil la la. Anpil dlo nan je, anpil dlo nan je. E Martine fè vit, fè vit, moute, moute, nou moute, nou moute. Mezanmi nou kite, nou kite bò lanmè a nou moute. Eskize. Eskize. Yo prale avè yo. Ou konnen yo pa prete. Voilà. Vwala, zanmi entènot, se konsa sitiyasyon an li menm li prezante nan Pestel la. Anpil kay yo menm deja kraze. Vwala. Vwala, kay yo kraze la. Bagay la yo, sa bagay sa yo. Ti Jan, Ti Jan, Ti Jan. Yeah. M pa konnen. E moute, moute sou Chanamix sou Facebook la w ap ou ka viv live. Ah, ah, ok, banm, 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 banm fin nan pale, nan pale zanmi. E se yon dam trè koni, trè koni, madam Renel. Madam Renel trè koni li menm ki mouri. Manman Mitchell, manman Sonson, manman Jean Ronel, manman Altude, manman Renette li menm ki mouri nan pasaj tranblemanntè sa. Yo te pran ti pitit la? Yo pa al chèche l? Manman. Ah, Pestel kraze plat man. Ah, Pestel ankò non. E li m ap viv la manman. Li m ap viv la. Kay kraze, moun mouri, mache kraze, waf kraze. Kay tonbe sou moun ah. Banm voye video banm voye video a pou ou tou. M gen video a. Kote w prale? Cheri pa gen anfòm, pa gen anfòm maten an la, Pestel tèt anba. Yon tranbleman de tè ki sot kraze vil Pestel la la, anpil kay kraze, anpil moun mouri. E selon enfòmasyon ke m genyen la, se yon sitiyasyon ki vrèman, vrèman konplike nan minit ke n ap pale la. E se tris. La nou menn, wa rele moun men yo lè rive menn. Se pou nou vin kouvri nap, sa pou nou fè nap dekouvri la la. E kot madan Djo? Li monte, li sot chache la. Madan Djo li monte. Eskize, eskize, eskize. Sa se yon moun ki mouri, sa se youn nan moun ki mouri yo. Ey, moun yo, sot anba sa, lòt yo ble. Bon, mete, mete sa rete la. Kamiz. Kamiz, wi. Ah, cheri, Pestel kraze. Antre anndan lakay la, m santi boukou m poum kou. Che a, se pandan m ap antre lakay la la. Pandan m ap antre lakay la, m pral met pye m devan baryè a, kay la souke. Lè m poum kouri, gade m gade m wè m tèt anba. M tèt anba. Maten, sa gen? Pestel kraze plat. Pestel kraze plat. W ap tande moun k ap kriye? W ap tande moun k ap kriye? Aah kay kraze moun mouri. Pestel kraze plat. Oh oh! Lakay la pa gen anyen. Lakay la pa gen anyen. Dakò. Sa se foto yon moun ki mouri e yo retire l anba dekonm, yo te kouvri li e epi m fè foto a. Vwala, yon sitiyasyon vrèman konplike e nan vil la la. Anpil moun ap kriye la. Anpil dlo nan je, anpil fanmi. Alo.